Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye guys? Guys, ou konnen bagay pa m toujou diferan. Afè pa m diferan, ou konprann, madanm mwen diferan, m diferan. Ase, nou pa menm moun. Nou fèt prèske nan menm mwa, prèske menm dat, men nou pa menm moun. Si n ta pran menm jan avèk lòt moun yo, nou kapab di konsa ke nou pa menm siy. Guys, m pa pote yon challenge pou nou. M pa konn si nou wè dèyè m, si nou wè dèyè m, sa nou wè dèyè m nan se sa l ye. E sa l ye, yon challenge rèd m pral pote la. M konnen nou pral di m koken, nou pa bezwen di m koken. Madanm mwen pa la non. Madanm mwen nan chanm nan. M pral rele l pou nou vin fè challenge lan. Men, m pa ta kapab kòmanse challenge la san ke m pa salye kèk grenn moun. Kèk grenn moun, men m pap ka salye nou tout. Tande byen wi, m pap ka salye nou tout. Nou tout. Nou tout m pap ka salye. Pase, an ta di Marie Stedeng Louis k ap swiv nou depi Sen Mak. Sen Mak, Sen Mak. M pa konnen. Sa vle di chak moun di l yon fason. M kapab di Sen Mak, m kapab di Sen Mak. Ok, m salye w. Chapo ba. M ap salye yon grenn moun la k ap swiv nou depi Lafrans. Marie Andrise k ap swiv nou depi Lafrans. Chapo ba. M renmen w anpil. Paske Lafrans, hum, ou vrèman lwen. M pa kwè m ap kapab jwenn tout moun k ap swiv nou nan chak grenn kontinan yo, men m ap pran sa k tonbe anba men m nan, m tou pran l. Wè sa m di w lan? M ap salye kòm moun k ap Odette Paril k ap swiv mwen depi Chili, El Chile. Mwen gade kiyès ankò. Men moun yo di Mesye Dubois pa frape fò. M pa frape fò non mezanmi. M pa frape fò. M jis man chache bagay yo konprann. Nou imajine epi tou m lage. M lage. Mezanmi. Bon. M pa t prepare moun yo. Nan telefòn nan m tap tou gade la poum tou dil men m paka jwenn tout moun. M bay 2 sa sèlman paske lòt moun gen moun m jwenn la wi se e toujou moun Ayiti. M tap wè si m kapab pran kèk grenn moun kèk lòt kote men e toujou moun Ayiti. Gon dam ki di lap koute nou depi Senmaten men m pa sonje non l. M salye w trè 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 fò. Lèzantiy! M salye nou tout. Guys, m pote yon challenge pou nou guys, nou pral wè sak pral pase dèyè la ok. Nou pral wè. M pral rele madanm mwen, nou pral wè li pral vini kounye la, vini nan challenge an. Nou ka wè l deja wi. Men mwen menm m vin fè l tou. M vin fè l tou. Paske tout sa w wè k fèt, li fèt deja. Menm jan lè w wè yon gason ap koze avèk yon fi, tout sa w wè gason an ap di petèt li kapab di l yon ti jan pi rafine, men tout di deja. Ou konprann? M pral fè nou wè sa k dèyè m nan la. Nou vwa li. Hello guys. Mete menm e pou van pa pouse la, yo ale. Baby! Vin pale, vin pale, vin pale. Vin fon kichòy la, ou konprann? Vin fon mèvèy la. Vin fon mèvèy la. Guys, nou konnen dènyèman m sot Ayiti. Nan mwa d'oktòb la, ya, mwa d'oktòb la m sot Ayiti. Mwen fon challenge la. Mwa d'oktòb la, m sot Ayiti. Ou wè la, gen lajan ayisyen la. Gen lajan ayisyen, gen lajan peyi n ap viv la la tou. M pa benyen di sa k konnen, sa k konnen tou konnen, sa k pa konnen tou m pa benyen di cheri. Cheri, m pral mare zye w. Al di w pa wè m mare zye w. Fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l. Bon, Ou gen mas la? Pran mas la? Mas wòn nan? Ya, vin avè l, vin avè m non. Ya. Ou pa kase. M pral bande zye w la, ou wè la, m pral mete mas la. Ou gentan fè intro tou bay? Ya, m fè intro a. M pral mete mas la, silvouplè, pa fè koken. Pa fè koken non. Pa kont ou la, m ap fè w anvan. Pa di m ou pa wè, pa di m anyen. M ap fè w anvan? Wi, eben, se ou m pral bay fè wi. Ou pral soufle tout lajan sa yo la, tout sa w tonbe se pou ou. E, m pa nan koken non. Tout sa k tonbe cheri se pou ou. M pa nan koken non, tout sa k tonbe se pou mwen. Apre sa m p ap bay yo non. Oh. M p ap bay yo non. Ok, fè m ale. M p ap bay yo non. Guys, nou pral wè sa k pral pase. Ok, challenge rèd. Apre sa m ap fè w? Wi. Wi, m bay fè w an premye. Oh, oh, oh. Ebyen, ou ta vin avèk afè pa w. Ok. M p ap bay yo non. Mwen devan Bondye, m p ap bay yo non. Ebyen. Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ok. Ok, why mete l anba tounen? Non, ebyen, fò m mete l anba tounen pou w pa wè, pou m make sure. Ebyen m ap pran souf. Oh, non, eh, oh. Ebyen, ou pa konn met mas? Oh. Pa vin fè grimas la, tande men. Sa voye lòt bò la. Oh, se mwen k ap ba w djòb isi, cheri. Jason, m p ap ba ou yo bak non. M pa Ok. M pa di w ban mwen bak, m pa di w ba mwen bak. Ou konprann? Ret la. Pa manyen anyen, pa manyen anyen, pa touche anyen. Talè non, oh oh. Ok. Lè m di w soufle pou w soufle, ok? Ok. Lè pou m kanpe soufle w ap di m? Yes. Men lè pou kanpe soufle la, se mwen k ap retire bagay nan je w. Ok? Ok. Depi w retire bagay nan je w, tout sa k tonbe, yo va pou ou. Oh, ou pou m tann pou retire l nan je m? Wi. Soufle. Now? Wi. No, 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 no. Wi. Ale. Ou vle soufle toujou? Ebyen, soufle non. Lè m soufle, ou poko lage yo atè. Soufle. Ok, ok, w ase, w ase, w ase, w ase. Ok, retire non. Men, w ay kouraj menm ou menm. Ok. Why 3 grenn dola k lage atè, baby? Men, paske se li menm souf ou lage atè. 3 grenn dola? Oh, oh. Tout soufle m fè konsa yo? Eben, paske e li menm souf ou lage atè. Ebyen, ou pa gen fòs. Vin mare, vin mare. So, 3, m pran 3 grenn dola, wi? Guy, mwen pral soufle kounya. Vin, vin, vin. Pa gen koken non. Non. Oh, ou pa manyen, pa manyen, kite bagay la kote l ye an. Ok. Oh, oh, pa m te ba w manyen. Ou bon? Ya, m bon, m pa konnen. Sa w wè m fè? M pa wè anyen. M pa wè m manyen. Non, li pa t chita dèyè zòrèy mwen, men li chita dèyè zòrèy mwen. You sure? Yeah. Ok. Soufle. Pa bese tèt ou, w ap rete jan w ye a pou w soufle. No bese tèt, no anyen. Soufle. Yeah, soufle. Oh, m di pa bese tèt wi, baby. Oh, oh. Oh! Men pa bliye fò m pran fòs mwen tou, mezanmi. Oh, kòman pou pran fòs ou a? Ebyen, ok. Al ankò? Baby, ou bese tèt ou. Ou bese tèt ou, men tout lajan tonbe. Ou pou mwen menm kòman ou fè pa m nan pa t tonbe? Oh! Oh! Ou pa t gen fòs. Se ou, sa yo pa tonbe. Ok, kòman w fè tout tonbe? E konsa m di w rete. Men ou pa gen fòs. Kòman m pa gen fòs sa a? Kòman m pa gen fòs sa a? Ou pa gen kouraj, cheri. Bon, ou pa manje? Kòman m pa manje a? Ebyen, ou vle, ou. Remete l. Kanpe tèt ou dwat. Kanpe tèt ou dwat, no, no, no bagay. No koube. Bon, m pa dakò. Kòman fè ou gen tout bagay la? Ou gen lè koken. Trè byen, baby. W ap kanpe tèt ou dwat, w ap shh. That's it. Hurry up. Men ou ta di m fè bò lòt bò a pitit. Kenbe tèt ou dwat. Fè sa dèyè mwen tande. Epi pou pouse. M di pouse. Soufle. Ok. Ou wè jan w rete la? Yeah. Gade m. Ou pap fè sa. No konsa. Ok. Bon, men, m ka fè konsa. Wi, ou ka fè tèt ou konsa, men pa bese l. W ap kite koken. W ap kite koken jodi a. Ok, go. Konbyen minit m gen pou m soufle? On sèl fwa oubyen de fwa, twa fwa? On minit, on sèl soufle, ou fini. Non, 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 oh, pa fè sa, oh, oh, bon, m te ba w plizyè soufle, oh. Enben ok, de soufle. Non, non, oh, m te ba w plizyè, oh, oh. Enben ok, oh, oh, ou ban m plizyè, mwen m ba w sa m vle. Oh, non, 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 oh, ou toujou te ba w plizyè fwa deja. Enben ok, twa soufle. Non, m pa dakò. Enben ok, soufle, gade kòman baby ye. M pa ka bezwen. Ou pa ka ban m 3 sèlman. M bezwen 3 plis. Enben ok, 3 plis tèt ou an, jan w wè tèt ou kanpe a, konsa pou l rete. Pa fè koken non, pi gwo bese tèt ou, ou mèt ale. Non! Ou mèt ale. Yes. Nan distans sa. Mezanmi! Men ok! Men pou koken! Pou vide tout lajan yo atè? Ok, way pat men yo pat bagay! E koken w ye baby. Way pat men yo pat lage. Silvouplè, silvouplè m pa koken. Pa vin di m koken la. Ou toujou wè moun koken ou menm. Kòman m toujou wè moun koken? Men tout paw la yo lage wi. Ou toujou wè moun koken. Sa vle di mwen ou fèm epi mwen menm pam yo pa lage? Bon, sa w gen k lage a e li k pou ou madam. 3 grenn dola a? Oh. Ede m ranmase silvouplè. Pa gen k tonbe atè a? Pa gen. Pa gen. M al gade m wè wi. Koken. Ay moun kiyès ou ye? Ebyen m fini wi, m fini wi, m fini. Ou koken mwen twòp. Plen k tonbe atè a la ou pa vle. Ann refè l, prete m ladan l. Prete w? Non, m pa nan prete. Ale la ankò. Koken li koken mesye. Ale la ankò. Ou fini? E konsa w fè challenge la pa m nan pa bagay sèlman 3 grenn? A vle di w genyen? Of course m genyen, mwen genyen, mwen genyen. Se vle di m genyen. Guys, nou wè, ebyen guys, n ap kontinye wi. Gade challenge la pou w wè toujou. Ay, nou kapab vin avèk youn toujou, pi rèd toujou. Nou pral wè sa k pral pase la. Cheri, al dèyè lajan w. Al dèyè lajan w.